Sonje mete lòt bagay anndan sèvèl la pou pèmèt kòmsi si toutfwa mizik la ta pase jan pou l pase, men omwen l genyen, li gen yon bagay nan men l. Mwen menm P-G, m anvi Danola di pou tout moun ki prete l de nawèl nan moman an ak de tande l, kilès li ye. Ann eseye prezante Danola pou oditwa w lan e pou telespektatè yo. Li gentan kòmanse avèk non an deja, li gentan bay laj li. Donk Danola, pou n fè l pi fasil, nou ka poze l kesyon? Egzakteman. Se sa, paske m santi sa. Non, m pa vle parèt kòm yon kesyonè. Kòmsi m pa vle parèt kòm yon kesyonè, a chak fwa. Danola pa timid. Mwen m pa rayi kesyon, ou ka poze m kesyon. Men w pa timid, Danola? Un peu. 80 pousan pa timid. Oh, 80 pousan pa timid, 80 pousan pa timid. Donk, manman w, papa w, e manman w la, papa w la, w ap viv ansanm avè yo? M ap viv avèk manman m. Papa w pa manman w? Non, papa m pa la. Ok, papa l pa la. Ann di Danola kilè. Papa m se te moun Jeremi, manman m se moun Miragwàn. Ok. So, mwen fèt Pòtoprens. Ok, ok. Ok. Bon, se trè byen. Danola gen 23 zan, li se moun Pòtoprens. Sinyati l se Antwàn. Wi, sinyati l se Antwàn. Manman l se moun Jeremi, pa vre? Papa w se moun? Non, manman m se moun Miragwàn. Oh, manman l se moun Miragwàn, papa l se moun. Se nèg Jeremi. Se nèg Jeremi. Se pa moun non, nèg Jeremi. E lè w di nèg Jeremi, l vle di sa l vle di. Nèg Jeremi, lè w di nèg Jeremi, lè n ap pale de Jeremi, imedyatman nou wè Tonmtonm. Klè. Nou wè Tonmtonm.